Si w di m. Si m di w kote m te ale jodi a, ou ka fache m. Men ki bò l ye? Ou mèt di m, m pa gen pwoblèm. Ou mèt esplike m ki bò w te ye, m p ap gen pwoblèm pou sa. Nou pa t ka pale lakay li. M te ale yon kote avè l. Kote pou m te ka pale trankil. Men ki kote l ye? Aprè lakay moun nan ou ka chita pou pale ansanm avè l, ou pa ka chita lakay li. Ou pral nan yon restoran? Pandan w ap, si w p ap manje, w ap achte yon bagay ou bwè pou ou avè l epi pandan se tan nou chita n pale. E la, e nan zòn sa m konnen moun chita yo pale. Si w gen pou pale a yon moun e la pou pale. M te ale nan. M pa vle di w, mwen pral fache. A men kote a humm. Si w pa vle di m li. Ok, nou pa t ka pale nan lari a, lakay te gen moun. Mwen te e m te lwe yon chanm otèl. Kisa? Nou te ka pale. W al nan otèl avèk kòb leta? Oh oh. E pa t anyen non man, nou jis ale, nou chita, nou pale, epi apre sa tout moun al lakay yo. Ou antre nan chanm otèl avèk li? M pa wè sa k gen nan sa. Ebyen w marye avè l? Bon kòm menm devan paran w gentan te nan otèl avè l? Tande gwo koze. E pale sèlman nou te al pale. Tankou jan m chita. Kòman n al pale a? Tankou jan m chita m ap pale avè w la e konsa nou te. Ou te nan salon konsa anndan otèl la? Nou pa di sa nou te chita. Non m p ap ri la e serye m serye. Non m p ap ri. Sa vle di ke pandan se ou te jwenn salon konsa lè w rive w chita avè l? Nou pa jwenn salon. E la te sal e otèl la te sal gatot lan? Nou te chita sou kabann nan nou pale. Sou kabann nan ou konnen. Yes. Ou chita sou kabann nan nou pale. Wi, m te lwe yon chanm, nou chita, nou pale apre sa. Men pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm. W al nan otèl la avè l. Men pa bliye papa w, tout sa k genyen, se mwen menm li vin rele. Ou ekri lèt la, se mwen l trennen. W ap fè malèt ou, se mwen menm ki pa bon. Tout sa k pase, se mwen k pa bon. Men pa bliye, ou pran l la, ou te di se lakay li w pral pale avè l, kounye a w jwenn moun, ou pa antre nan restoran pale avèk li, ou annik pran l, ou. Nou toulède, youn trennen lòt, n antre nan otèl. Men pa bliye, lè zen an pete. Pa gen zen k ap pete. Ok. Lè ou wè goudougoudou te pase 12 janvye Ayiti, ou te timoun. Kounye a, lè goudougoudou a pete, epi kounye a mwen menm, se mwen menm papa w pral vin rale nan kwen, lè sa m p ap kanpe non. M p ap kanpe non. M tou di w sa. Paske lè bagay yo ap pase pandansetan, se mwen menm ki pa bon. Tout bagay yo, se mwen menm ki toujou nan pwoblèm nan, epi lè bagay la fin pase, epi kòlon men non. Tande sa m di w la, m pa ladan l, m pa ladan l. Konn sa k pase la pou te gentan fache a. Bon m di w se chita m chita a moun nan nou pale. Nan otèl la yo trennen w nan. Konbyen tan trennen w nan otèl epi pandan se tan di men pale m pale, pale m pale m te la? Non, non. M pa konn sa k te fèt. Sa a ou mèt chanje pawòl la. Sa se mwen k mennen l. Pa esplike m bagay otèl wa paske yon moun poko menm vin kot papa w. Se ou menm avè l li reponn wi l ansanm avè w men ou pa ko madanm moun nan ou poko nan bagay epi pandan se tan ou gentan chita nan chanm otèl avè l. M te la, m te konn sa k ap regle. Ebyen pa m di w sa k t ap regle nou chita nou pale epi l al lakay li m vin lakay mwen. Se sa sèlman. E don w ap kriye? Pa gen pwoblèm. Antoulèka lè zen pete m pa ta swete mwen menm pou w nonmen non m. Ou tande sa m di w la? Ok. W ap vin di m te non. Kilè sa lè sa? Oh, kòb leta. Lè sa. E pa fòt mwen non patwon. Sa k fèt avè sa? Sa k pase? E pa fòt mwen non patwon, se ti matmwazèl la m te sòti wi. Non, men sa, kòman fè ou byen ekri w? M byen ekri m. Men bòs m eskize wi, kòm m te mande yon ti konsèy patwon, jodi a gon bagay ki fèt ki pa fè m plezi menm patwon. Ki pa fè m plezi menm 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 menm. Sa k pase menm? Patwon, men kisa k gen. M nan lavi lèzòm deja wi. Tankou m nan fè relasyon sosyal avè tout fi deja. Lè m di tout fi, avè fi. Sa vle di kòmsi m pa yon moun ki tou vyèj. Men patwon, imajine ti matmwazèl la, m apèn reponn li renmen. Li te mande m pou nou sòti, m di l oke pa gen pwoblèm patwon. Nou soti. Men bòs mwen, lè l di pou n soti a patwon, li pa di m ki bò n prale non bòs mwen. Li pa di m ki bò n prale. Sèlman li di m konsa n ap sòti. Kounye a, lè l vin chèche m, l ap di ki bò nou prale, li di nan otèl. Men bòs mwen, imajine w, m apèn renmen ansanm avè moun nan. M pa ta ka li vap m kou m al ouvè pye m bay moun nan konsa. Kounye la, li ale, li di m konsa nou pral nan otèl. M fè tèt di, li di m se pale nou pral pale. Kòk leta w di a konnen depi w fanm de ri pral nan otèl avè w, fanm nan pa pral nan otèl w di a konnen sa te ka rive. Men non patwon, li te di m se pale nou pral pale. Kounye la, lè n rive nan otèl la bòs mwen, nou chita nou pral pale, e pa sou pale l rete bòs mwen. E pa sou pale l rete, mwen se sou yon lòt bagay li bezwen patwon. W ap bat pou sove? Non bro, pòt fèmen. Men e gason m ye, dèyè nèg andeyò m ye, m te ka sove wi. Men ou konnen patwon se pa vle m pa vle non. Patwon kote sa, e pa vle m pa vle non. Men, m konn kòman jèn fi Sendomeng ye, kounye la, m pa t vle kouri al kouche ansanm avè l, patwon. Patwon, m mande Bondye sa m ap manje a tiye m, patwon. Li pran m wi. Ou mande fè kadejak sou ou? Kòmsi li pran m. Kounye a, li gon jan l ap pede manyen m konsa, kòmsi li gon ti bagay ki sot nan zòtèy m moute nan tèt mwen, epi kounye a, li pran m, kounye a, m tonbe, patwon. Se annapre m ap gade, m wè m ap met pantalon sou mwen, patwon. Bagay la fè m mal. Men, Bòs mwen, m di w sa. Ou konnen se bon timoun mwen ye, patwon. Ok. Premye fwa m te mande w konsèy. Patwon, wè m di w sa, patwon. M mande Bondye sa m ap manje a tiye m, patwon. Si manzè kite m, patwon, m pral Ayiti wi, patwon. Sa w pral fè Ayiti la? O! Patwon, bon annik tou kouche m pou l tou al Ayiti, bòs mwen. Pou l tou kouche m, pou l kouche m epi pou l tou kite m, patwon. O non, sa pa t ap pase konsa, patwon. Sa w wè m ap di la? E sa w ap di a? Kounye a ou pral Ayiti, kote w pral Ayiti a? Non, patwon, ou bagay pou konnen. Jwèt se jwèt kòchèt pa ladan l. E ou ri sa, bòs mwen? Konbyen tan gen bagay w ap di, e pa ri sèlman pou m ta ri non. Bagay sa w di la, pou w di ou pral ann Ayiti pou w ri, e pran ri nan yo, bagay sa yo. Patwon, sa pa yon jwèt li ye non, bòs mwen. E pa yon jwèt li ye non, bòs mwen. Mwen menm, mwen di w sa. Lè pa egzanp fi a li prale, li plede kouche w konsa, patwon. Se ti angrenay li pran kounya lè ou pral pran lòt fi, fi a pral wè kòmsi ou pa gen anyen nan ou. Men bòs mwen, m pa lou. E pa renmen m pa renmen ti matmwazèl la, men jan m wè l prese a, m sispèk ke sa l te bezwen fè. M annik fenk reponn moun nan. Depi kilè fanm te konn fasil konsa patwon? M annik fenk reponn li pou l tou kouri, pou l tou kouri gentan fè lavi avè m. Kòk, mèsi. Mèsi. M ale tande. Mèsi. M pa konprann sa w ap pale, m ale. Ok bòs mwen. Oh oh. Mwen fasil mwen ye. Papi. Oh cheri. Kòman w ye? Papi m vrèman fatige. Se vre? M vrèman fatige. Bagay yo yon ti jan. Kote manmi? L anndan wi. Cheri! Kote l ye la? Anndan chanm nan. Bagay yo dezole la. Yo vrèman dezole la. Rele manmi pou mwen non. Ma! Ou dwe kouche. Pa fatige w non. Wi. Cheri. Pa pwoblèm chouchou pwoblèm. Bagay yo anpil chita non pou nou pale a. Ma ou kraze m. Sa k pase menm? Ah pou m sot nan imigrasyon an la. Moun yo genlè fè m antre pou mèsi men pou tout tan sa ke m fè isi la. Sa w di m la? Ah. Sanble ke m pral kite nou. Paske bon bagay la, m gen 15 jou devan m la. Paske fòk m antre, m pa ka rete isi nèt. Ou konnen travay mwen. Si imigrasyon pa bagay m oblije antre Miami. Sa vle di ou pral kite nou la? Bon, m pa vle w kòmanse plenyen cheri. Paske se nou m te vin chèche men se pa mwen. Men sa k fè w di sa? Paske m te fè move rèv. Ok, ou fè rèv la ou pa menm di m menm. Ah! M pa renmen bagay sa. Kounye a w ap oblije ale se al travay ou, fò al regle afè travay ou. M pa fin renmen l. M oblije ale, m oblije ale paske non fòk m antre nan imigrasyon paske si yo te deja voye m vini epi kounye a m vini, anyen pa regle. M pa ka fè tout tan m isi la tou. Men m pa renmen l de sipoze bon te vin chache nou kounye a w ap al kite nou ankò wi. Men m ap retounen tousuit cheri fò w konn sa paske fòk se mwen ki pral regle ba yo, fò m retounen lòt bò a m al regle yo epi. Ah kè m pa kontan. E m panse pandan se tan w t ap tou al ansanm avè m. Se pa pase m cheri paske m ap retounen pou kont mwen la m pral nan kwizine bagay malgre ke ou konn bagay yo. Men 20 jou, ann priye Bondye pandan 15 jou an pou wè sa k ka fèt. Ah men m pa kwè paske pandan se te pou wè yo kòmanse ap ba w, y ap di w bò isit, y ap di w bò lòt bò, yo p ap rele w vrèman. Non men dènye papye a yo te nan men m. E jiska prezan la, se isi k ap bay pwoblèm nan, fò m al wè, m al konfime lòt bò a. Bon, gade depi ki jou. Bon, gade depi ki jou. Cheri, pa plenyen twòp, pa plenyen twòp, pa plenyen twòp, pa Men kè m pa kontan, paske mwen menm m panse pandan m t ap tou ale, bon kounye a se yon chagren wi. M prale kite nou. Ah! Men pitit la li menm l ap plenn. E fò l plenn, bon nou pral rete ankò, pa konn pou konbyen tan. Kounye a lè w ale w poko ap tounen. Oblije tout desizyon e nan men yo ye. Ah, kè m pa kontan ditou. Bon, menm si. Ebyen ann antre non cheri, ann gade, ann fon antre. M pa wè. Lòt bagay ou pa bezwen. Paske ou sòti la, menm di m se nan imigrasyon ou ta prale. Ou fè m enkyete. N ap pale talè cheri. Ok papi. Talè non pè a, ou sonje ou te di m ou te bezwen yon kabann nan tèl fason paske m nan stil ou bezwen nan m pa ka jwenn li tande, m pa ka jwenn paske m voye aktyèlman la m voye 2 foto ba ou la, m voye 2 foto ba ou ou ka chwazi sa ou pi bezwen. Jodi a la m ta sipoze remèt bagay sa yo paske ou konnen depi avantyè nou te vin fè biznis lan. M ale lòt bò a m rele ou, ou te di m ou pa t la, men m ta sipoze remèt bagay yo jodi a, ou konprann? E m ta swete lè w jwenn vozlòt la pou fè m yon kòs rapid paske jodi a m ta sipoze remèt tout bagay. Dakò. Kote w kote w ap vini? Pi w pèdi nou menm. Eh bon gade mwen, bon gade mwen. Lè m nan fenèt la m gade w. Ok, ok, ok m wè w. Anben, rantre non, men pa gen a, m ap tann ou anlè a. Dakò, dakò, m ap tann ou. Pitit gason m. Nèg anfòm wi. Ah monchè oo. Gen lòt, gen, apa w pèdi? Non, e pa fòt mwen non, pwoblèm ki genyen. Chita, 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 pitit gason m, chita. Kay pou ou monchè, sa w genyen pa w pè. Men, ou konnen m pa twò konn zòn nan. Kounya la, machin nan pèdi avè m e m pa t konn kote m ta prale tou. Ok, ok, ok. Bon, yon ti jan ou entèlijan tou paske. Non, entèlijan, mèsi anpil wi. Ah, monchè. Monchè, sa m te di w sa. M te di w m te gen m rele w, m rele w lontan sa. E m pa t gen tan pou te vin kote w. Wi, bòs mwen. Monchè, m pa konn kòman m pou di w mèsi ankò. Paske bous sa ou jwenn pou mwen an. Tout pyès mwen, paske m pa ka ta bloke isi, ou konnen. Se aktivite mwen, se lòt bò a yo ye. Ok. Bon, bous sa gen bagay paspò ladan l? Monchè, entènèt, rezidans mwen, pil kòb mwen, m jwenn tout. Non, ou pa jwenn bagay so fasil non. Non, ou pa, si se pou pèdi, ou pa t ap pèdi ladan l. Paske mwen menm, depi m piti, si w pa pran nan tout dwèt mwen, se sèl sa ki yon ti jan pi long. E long li long nan, se paske dwèt tout moun e konsa li k fè l pi long. Bon, okontrè, menm ta menm ak a doktè pou yo te ka fè tout menm longè, men yon fason se pou moun pa konn tout dwèt. Li t ap bon nèt, li t ap bon nèt. Wi. Se, bon. Yo pa t ap janm koupe l non, men yo te ka, yo t ap fè yon fason. Men sa doktè a di w talè. Se pa pou blage non, paske konnen fò nou tou fè ti blag nou. Wi, mwen e ri m t ap ri m. E ri m t ap ri m. Paske m toujou te ap jwe. Monchè pitit mwen, monchè pitit mwen, m kontan, m kontan, m kontan. E, monchè se yon jwa m pa konnen. Kòm madanm nan pa la, l nan lari. E, pa gen anyen nan kay la, m pa konn si w ap bwè yon ti dlo ou non, paske ou konnen, m te di w m ap rekonpanse w tou. Wi, non m bwè dlo deja. Ou bwè dlo deja? Lè m ap vin la m bwè dlo. Non, lè m di w dlo a, se pa dlo vre non, pitit mwen. Ou konnen. Nou di l konsa. Enben, pou mwen di w paske ou toujou di m sa, ou toujou di w ap rekonpanse m. Bon, m te di w pastè figi w la, se sèlman ti pwoblèm mwen te genyen, tankou si w te gen yon bagay ou ta fè mwen, ou te ka fè m, m pa mande w non, tankou pou m pa di mandyan, se tèlman ti kote pou m rete. Men, kounye a, pastè figi w la, m gen yon moun ki fè m kado yon ti kay ladan l. Ok, ok, ok. Li fè m ka gen ti moso kote pou m dòmi. E non, depi se timoun ki gen chans konsa, timoun ki pa gen dwèt long, Bondye toujou mete moun sou wout. Mwen m pa gen dwèt long. Mwen pa, afè moun pa afè pa m. Ok, ok. Kounye a, sèl ti sa m gen la, bòs mwen. A men pa pou sa m te pran bous la pou ou non. Non, non, men mwen, men se mwen ki ofri w. Wi, bon, kòm ou ofri m, m ap di w sa, e sèlman ti sa m t ap bezwen, e kòm m ta pral fè yon ti pwomès. Men kòm etan done kote m ye a m tou ap fè yon ti travay la, kounye a sa m t ap di w, si w te ka ban m yon ti mwayen ekonomik pou m te ka mete disponib la, tankou si toutfwa m bezwen al fè yon lòt ti pwomès pou m mete sou sa m genyen tou. Wi, pou w ka defann ou. Pou m ka defann mwen, epi konnen tou, ou pa janm konnen kilè ou ka gon maladi, yon bagay tou. Fò gon ti kòb. Non, se konsa li, fò gen ti bagay se. Ou kòm isi m pa wè bwat sekrè, m pa wè bwat sekrè achte. Ou pa chèche l, monchè, fò w chèche l. Gon ti bwat bagay long ki fèt an banbou m wè isi. Nan zòn touristik yo. Paske m pa renmen ti bwat lèd yo wi, m t ap fè bwat sekrè wi. Si mwen jwenn 4 ti moso planch la, m fè bwat sekrè wi. M konnen. Se tankou ti planch aransò yo. Ti moun entèlijan w ye. Wi, Ayiti m te konn fè yo wi. Ah ok, ok. Enben, m pa mande w konbyen l ye paske se mwen k ap ba ou e m konnen kòman bagay yo ye. Wi. Enben, m ap jere w kanmenm. M ap jere ou e ban m tcheke frè m. Ban m tcheke sa. Ok, mèsi. Mèsi, pa gen pwoblèm bòs mwen. Bon, Bondye ap beni w wi. A ben dakò, m ap vini kounye a. Se sa ke m ta renmen pou m mouri anvan m yon fason pou m ka pot dèy pou ou. A ben. Pou m mouri anvan w? Wi, paske m pa gen, m pa wè sèl fason sa m te ka rekonpanse w. Pitit gason m. Mèsi anpil wi bòs yo, mèsi wi. Ou avanse bon chita. Wi, wi. M t ap travèse kanmenm wi monchè. Non, pa gen pwoblèm non. Pou pasyans ou, kenbe sa nan men w. Pa menm bezwen gade l non, men ou konnen se yon kichòy li ye kanmenm. Epi Mèsi anpil wi bòs mwen. Non, pa gen pwoblèm. Se pa ti kontan m kontan la non patwon. Pou sa w fè pou mwen pitit mwen, m pa kache di w sa. Fò Bondye ogmante lavi w patwon. Monchè m konsidere sa w fè a mwen. Se yon bagay w ap janm pèdi. Non. Se kòmsi yon lòt pitit gason. Cheri.